Salut tout moun, jodi a m kontan e pou m la ansanm avèk ou e nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi a nou prezan nan videyo sa kote ke nou pral pale ansanm avèk ou de Ayiti. De Ayiti. Si nou kapab konstate, nou kapab wè Ayiti ap pase de moman difisil, ap travèse de moman tèrib e de moman jamè koni e de listwa. Ebyen, jodi a nou pral pale ansanm avèk ou e de prensipal koz ki pèmèt Ayiti nan eta ke li ye la. E si nou vle, nou kapab sove Ayiti. Si nou vle, nou kapab retire Ayiti nan sa ke li ye a. Ebyen, nou pral pale ansanm avèk ou d'une manière biblique. E premyèman, nou pral li ansanm avèk ou nan Matye 12, vèsè 25, kote ke Jezi Kris li menm li t ap pale, li te di, Tout royaume divisé contre lui-même est dévasté. Pi ba, li ta prale pou l di ankò, pou l kontinye, pou l di ankò, Toute ville ou maison divisée contre elle-même ne peut subsister. N ap tande? Tout royaume divisé contre lui-même est dévasté. Toute ville ou maison divisée contre elle-même ne peut subsister. Ebyen, jounen jodi a, si nou e pran vèsè sa an konsiderasyon, e lè pou n ta pran e eksplike les mots clés e de ce verset, e premyèman nou t ap pran divize. Si n t ap pran defini divize, kisa ki divize a, nou t ap eksplike l an bon tèm kreyòl. Nou kapab di divize a, li vle di separe an plizyè pati. Separe an plizyè pati. Si n pa vle di sa, n kapab di fraksyone. Fraksyone a, sètadi li redui an ti kal, an ti mòso. Se sa ki rele divize a. E dezyèm mo kle ke nou t ap pran nan vèsè sa ke nou pataje ansanm avèk ou, li se devaste. Lè w pale de devaste, e ou kapab di ruiner, ou kapab di ravaje, ou kapab di detwi, ou kapab di redwi a ryen. Sètadi, e devaste se yon bagay ki redwi a zewo, ki redwi a ryen. Se sa ki devaste. Lòt mo nou kapab detaye ansanm avèk ou nan vèsè a ankò, e se mo ki di ne peut subsister. Ne peut subsister, li vle di pèdi egzistans. Pèdi egzistans li. Si n t ap di, n ap di pèdi egzistans li. Ebyen, pandan Jezi Kris li menm li t ap pale nan vèsè sa, kote ke li t ap deklare, li te di, Tout royaume divisé contre lui-même est dévasté. Ebyen, si n kapab fè alizyon e de Ayiti pa rapò a vèsè sa, e nou kapab wè jounen jodi a, Ayiti se yon peyi ki divize. Ayiti se yon peyi ki divize. Ayiti pa divize kounye a. Ayiti divize depi aprè lanmò de Jean-Jacques Dessalines. Depi aprè lanmò de Jean-Jacques Dessalines, peyi sa nou te gentan wè Ayiti se yon peyi ki te kòmanse divize. Ebyen, pou rive jounen jodi a, nou kapab di w Ayiti se yon peyi ki divize konplètman. Yon egzanp byen klè ke nou kapab pran, e n ap wè nan moman pral gen eleksyon, e yon gwoup de moun reyini, yo kreye yon pati politik. Pa egzanp la, yo kreye yon pati politik, epi eleksyon vin fèt, epi kandida menm li arive eli. Epi kandida sa li arive eli, imedyatman li fin eli, aprè de twa mwa, ou tande ke l te gentan kite pati politik ke l te ye a. Gwoup moun ki te kòmanse ansanm avèk li a, ou wè l gentan kite gwoup moun sa, li vin sanse fòme lòt gwoup pa l. Sa vle di ke divizyon an li menm li gentan kòmanse depi la menm. E imedyatman ke li reyaji konsa, enben la, li pral pèdi fòs. Paske pa bliye, lè nou tout ansanm, nou gon fòs ki ini nou. Nou gon fòs inik antre nou tout. Men imedyatman ke nou divize, nou separe grenn pa grenn, ebyen fòs sa li menm li diminye. E lè fòs la diminye a, ki sa k pral gen kòm rezilta? Ebyen, nou pral devaste. Nou pral pèdi egzistans nou, e lè sa, nou pral disparèt. Ebyen, Si jounen jodi a, moun k ap dirije Ayiti, yo divize antre yo, sètadi pa gen okenn kote yo kapab mennen peyi sa vrèman. Pa gen okenn kote yo kapab mennen peyi sa. Paske, premyèman, pou dirije, fòk rete an akò, fòk gen yon akò antre nou tout. Men si pa gen yon akò antre nou tout, e sitou avèk dirijan nou yo, pa gen yon akò antre yo, ebyen, yo pa prè pou yo dirije, yo p ap ka dirije peyi a. Konsekans divizyon an Ayiti, li pa lòt ke manifeste. Li pa lòt ke manifestasyon chak jou pou jete prezidan. Paske yo di w tout pwoblèm nan, se pwoblèm prezidan, se pwoblèm politisyen. Men, lè nou konstate, e jounen jodi a, se pwoblèm nou tout ke l ye. Men, konsekans divizyon an, li pa non sèlman sa non, li vin pèmèt nou pa kapab pwodui. Li vin pèmèt nou, ekonomikman, n ap pèdi valè nou. Ekonomikman, n ap disparèt. Ebyen, jounen jodi a, e vèsè a li eksplike l trè klè, li di, Tout royaume divisé contre lui-même est dévasté. Sètadi, piske nou divize, otomatikman, nou tou se yon peyi ki devaste, nou tou se yon peyi ki brize, ki detwi. E pi ba nan vèsè ankò, li kontinye pou l di w, tout maison ou tout ville divisée contre elle-même ne peut subsister. Ebyen, sa vle di ke, piske nou se yon peyi ki divize, piske nou divize antre nou, ebyen, pa gen posiblite pou nou reziste ankò, pa gen posiblite pou nou egziste ankò. Imedyatman ke nou divize, ebyen, nou vin pèdi valè nou, ebyen, nou vin detwi, ebyen, e nou rete pou nou disparèt sèlman. Men toutotan ke nou pa kòmanse nan ini nou, toutotan ke nou pa kòmanse nan reyini nou, ebyen, lè sa, tout sa ke n ap fè la yo, se lave men siye atè. E li enpòtan pou nou rekonsilye nou antre chak grenn Ayisyen. Antre chak grenn Ayisyen, lespri divizyon an nou dwe retire l nan nou. Paske avèk espri divizyon sa, nou pa pral okenn kote, okontrè, se detwi n ap detwi pwòp tèt nou. Ebyen, e apèl la senp. Li senp, e n ap fè yon apèl a la reyinyon nasyonal. Sa k fè m di reyinyon, se paske nou te ini deja. Nou te ini deja, nou vin divize. Enben, piske nou divize, enben, jounen jodi a, m ap fè yon apèl a la reyinyon nasyonal. N ap mande yon reyinyon nasyonal pou tout Ayisyen chèche ini yo, chèche ini yo premyèman, epi lè nou fin ini nou, lè nou youn e sispann trayi lòt, lè nou youn sispann rayi lòt, lè nou youn sispann detwi lòt, ebyen lè sa e n ap kapab planifye de bagay, n ap kapab planifye de pwojè, n ap kapab refòme sistèm nan, e sistèm nou pral fòme an li pral se yon sistèm ki pral bati nan linyon, se yon sistèm ki pral bati nan lamou, ebyen avèk sistèm sa, ebyen lè sa n ap ka avanse vè lavan, n ap ka rekonstwi Ayiti, e lè sa n ap ka sove Ayiti. Si nou pa vle peyi nou an li devaste, si nou pa vle li disparèt e ekonomikman, ebyen nou pa gen lòt mwayen pou nou kòmanse ke pa la reyinyon nasyonal. Ebyen jounen jodi a, li enpòtan pou nou reyini nou, pou nou reyini nou, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou gen lanmou youn pou lòt, pou nou sispann rayi moun, pou nou sispann trayi moun, epi konsa n ap ka sove peyi nou an. Ebyen li enpòtan mezanmi, nou se Ayisyen, pa gen lòt nasyon ki pral sòti pou yo vin sove Ayiti, men se nou menm pou ki mete tèt nou ansanm, se nou menm pou ki mete men nou ansanm, se nou menm pou ki mete ide nou yo ansanm pou nou ini nou, pou nou kapab sove peyi a. Mèsi a chak moun ki te aksepte gade videyo sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. Pa bliye, ou kapab al li vèsè a, chèche konprann vèsè a, epi mete l an aplikasyon nan lavi w. Mèsi, ke Bondye beni w.